toutfwa ke nou menm ki pou fè enskripsyon an pou ou, tande videyo sa byen epi pou kapab voye dokiman yo pou nou byen. Ou menm ki pral patisipe nan enskripsyon ke kominote Fetus pral fè pou moun ki pa kapab yo, kijan ke nou menm nou pral voye dokiman yo bay kominote an pou nou menm pou nou kapab fè enskripsyon an pou ou. Ou menm ki nan gwoup WhatsApp la, ou ap gen posiblite pou kapab fè enskripsyon an pou kont ou, ni ou menm tou ki nan gwoup Telegram nan. E tou si toutfwa ke ou gon difikilte ou ka poze nou kesyon an. Ane pase, nou te di kòman pou nou te voye dokiman yo. Gen anpil moun ki voye dokiman yo fason pa yo. Ane sa a, pran ti zòrèy nou pou nou tande egzakteman kijan ke pou nou voye dokiman yo, nou menm, pou nou just analize yo epi soumèt dosye a pou ou byen rapid pou nou ka pran plis moun. Ane pase nou te nan 300 konbyen moun, men ane sa nou vle pran plis moun paske nou gen plis moun ki pral travay pou enskri nou gratwitman. Nou gentan konnen dokiman lekòl yo se yo menm ki pi enpòtan. Premyèman, si toutfwa ke reto te ofisyèl pou ou, ou gen pou voye 2 diplòm. W ap voye diplòm filo, diplòm reto, w ap mete yo ansanm, w ap voye yon sèl dokiman diplòm pou nou. E relve de nòt la, w ap fè menm bagay la. W ap pran ni pa filo, ni pa reto, ou mete yo ansanm nan yon sèl fichye epi w voye yo pou nou. Sa gentan fè 2 dokiman lekòl yo. Ekstrè dachiv lan tou w ap pran l, w ap mete l nan fichye pa l, ou voye l pou nou. Paspò a tou nan fichye pa l, ou voye l pou nou, e fich de deklarasyon an nan fichye pa l, ou voye l pou nou. Sa w ap fè? W ap mete non dokiman yo avèk non w dèyè non dokiman an. Ok? Sa vle di, w ap voye 5 grenn dokiman pou nou. Al gade videyo ke nou fè yo pou gade enfòmasyon pèsonèl yo, pou kapab ekri enfòmasyon pèsonèl yo pandan w voye dokiman yo, pou kapab tou voye enfòmasyon pèsonèl yo. Lòske nou moute, nou pa pral nan poze w kesyon, nou just tou mete enfòmasyon pèsonèl ou, nou analize relevé de note ou, epi nou di w men nan kisa n ap enskri w, men nan kisa nou wè nou ka enskri w, ou menm si w dakò, nou enskri w ladan l. Si w pa dakò tou nan sa w vle a, nou enskri w ladan l. Si w pa voye dokiman yo jan nou di w lan, w ap voye dokiman yo n ap li l, nou p ap fè w repons. E sa k fè, nou di w men kòman pou voye dokiman yo ba nou nou menm pou nou kapab fè enskripsyon an pou ou. Pa bliye, nou pap janm ka pran tout moun paske gen anpil moun. Ane pase te gen 20 mil konbyen Ayisyen ki te enskri. Sa vle di gen anpil moun nou pap janm ka pran nou tout. Men, n ap fè efò pou nou pran yon minimòm anfèt. Nou menm si nou vle travay la fèt pi fasil, se sa mwen di nou fè a pou nou fè.